kèlkeswa lè w ap gade videyo sa. Mwen se Esdras Bout, PDG Destinet Production. Nou reyini jodi an pou n kapab fè lemond konnen, Ayiti konnen, kèlkeswa kote w ye nan planèt la. Ou te mèt dan lespas, nou la, nou vin ofri w avèk gwoup sa ki byen dispoze. E nou antre lakay ou pou n kapab di w nou pote pwodiksyon sa pou ou. Nou la pou n kapab enfòme w ke gen feyton, gen fim, gen videyo, gen anpil anpil bèl pwodui ki vrèman dispoze pou tout jèn ayisyen, kèlkeswa kote ou ye. Donk, nou la pou n kapab enfòme w, pou n kapab fòme w, pou n kapab motive w. Menm jan nou pa kapab rive lakay ou fizikman pou n kapab ba ou fòmasyon, menm jan w kapab gen yon strès k ap vrèman ravaje w, menm jan w kapab gen yon defayans, ebyen Destiny Production, nou la, nou vin envite w, nou vin fòme w, nou vin fè anpil anpil bon bagay pou n kapab rezoud tout pwoblèm pèp ayisyen konsènan sinematografi. Nou gen yon nouvo feyton ki gen pou lanse ki se Amitye. Donk, nouvo feyton sa, ou gen pou jwenn mwen sou non Mesye Bout, nèg pwovèb la. M mande nou. Abòne avèk chanèl la, like videyo yo, sipòte nou antanke jèn ayisyen pou n kapab rive vè lavan. Nou se Destined Production, nou vle rive nan destine nou. Mèsi. Non pa m se Master Dave, m fè pati de twoup Destiny Production. Nou gon nouvo pwodui ki pral lage ki se Amitye, n ap jwenn nou sou non Master Dave nan pwochen videyo sa k ap vini an. Mwen se Ronaldson Jean Baptiste, mwen fè pati gwoup Destiny Production. Nou gen yon feyton nou pral lanse ki se Amitye, n ap jwenn nou nan non Master Graphic. Mwen di salut ansanm avèk tout moun. Non pa mwen se Alando Sylvestre. E mwen se yonn nan manm Destiny Production. Fò m di nou byen Destiny Production, e mwen m se yonn nan moun ki bay anpil enèji pou Destiny kanpe la jounen jodi a. Destiny gen yon nouvo pwojè ki pral lanse sou mache a la. Mwen, m ap patisipe ladan l. N ap jwenn mwen sou non sa ki se Wadodo. Lilith, e mwen fè pati gwoup Destiny Connection. Nou gen yon nouvo feyton ki pral sòti. N ap jwenn mwen sou Neisha. Mwen se Eric Louis, mwen fè pati Destiny Production e gen yon nouvo pwodui ki pral ale lanse, n ap jwenn mwen sou non Grand Black. Ayiti men nou, lemonn antye men nou. Mwen menm se Michel Colomb. E. Ayiti men nou, lemonn antye men nou. Non pa m se Michel Colomb. E non datis mwen se Debranche. E i gon yon pis odyo k ap vini, ki gen pou vini sou beton an. M ta swete pou tout moun ka branche nou sou chanèl la, pou yo kapab sipòte ekip sa. Paske ap gen anpil cho, anpil plezi. M ta swete pou tout moun eseye gade sou chanèl la. Bon, non pa m se Maxwell Ulysse, bon, m te ka rekonèt anpil nan nou l ap rekonèt mwen, men m pa se te pa pou prezante m pou nou, men fòk mwen prezante m. E non atis pa m se mesye Bon Jan Pou Nou, epi fòk nou di w sa tou, nou pral demare la, bon. Ou menm ki ta renmen konn sa ke Bon Jan Pou Nou a ye, ou kapab abòne chanèl sa, ou kapab konn plis bagay. Mwen se Wilson Blanc, mwen fè pati Destiny Production e gen yon pwodui ki pral lage la ki se Amitye, n ap jwenn mwen sou non Sapin Fwa. Guys. Ok, ok, Sapin Fwa, jwenn mwen kenn. Nou deja konnen deja. Mister Good. E travay nou vin travay, wè sa m vle di w la. Se travay nou te vin. E branche, e branche, se te branche. Kòmanse abòne ansanm avèk chanèl la. Abòne chanèl sa epi w ap kapab konn anpil bagay de nou. Chèk mwen bon, e debranche, m ap mache debranche. Mizik, videyo, èvè sa li a, n ap bay plezi a jenès la. Se li prepare nou pou nou ri, prepare nou ri, bagay la bèl devan nou la. Wa Dodo. Mete kouwòn nan sou tèt mwen epi dan. Monchè m pap ba w manti, bò isi a m gen pou tout. Konprann? Nèg ki konn moute kokoye, m ap voye w moute kokoye. Paske mwen se. Yè nou gen. Gwo kay isit. Ok, chak moun nou mèt wi, jan wè di la, m gen bon jan ansanm avèk nou la, ou pral kòmanse wè kijan l pral bon ti jan, wè sa m vle di la mèt la. Epi ou menm tou ta renmen konn non sa, Gon jan pou l ye a, kisa l ye, sa w konnen w pral fè, w pral abòne chanèl sa, w ap konn anpil bagay sou Gon jan pou l ye. Lè sa w ap konnen. Nou gen Wilky ansanm avè nou la tou, konprann? Gran Black. Gran Black, Gran Black. Gran Black. Yeah. Gran Black. E li menm k ap Michel Colon atè a kòman mesye debranche. Mwen menm espesyalman m se Wa Dodo. Kouwòn nan poko nan tèt mwen non. L ap vini. L ap vini ansanm avèk gwo madanm sa. Pa bliye mizik la nan studio jodi a si nou vle tande. Ki non mizik la? Ki se Keshi Flow, Keshi Flow, Master K Flow, Schneider. Kilè video a, kilè video a ap soti? Li nan studio la maten an. Video a? Non, audio a. E audio a. Si nou bezwen tande audio a toujou al abòne sou chèn nan Zapin Forever Music. Team Bèg avè nou. Destiny Production. Yeah. Ou mèt kòmanse tcheke, tcheke sou YouTube la epi w ap jwenn. Mezanmi, se pa paske lè m se debranche a pou nou pa branche sou chanèl la non. M bezwen pou tout moun branche sou chanèl la. Sa bon. Epi tou. Kanpe la, misye, ban m di nou. Misye rele debranche l pa vle yo wè je l. Fò yo wè je yo. Epi tou menm, epi tou menm ki ta renmen konn bagay debranche, eseye abòne chanèl la. Mwen se mesye debranche, se sa k fè m bezwen pou nou branche sou chanèl la. Pou nou ka wè plis istwa nan Mesye Debranche. Pou nou wè sa Mesye Debranche ka fè. E ou menm kisa ou pral patisipe nan fim? M pral met plezi. M pral fè kè nou kontan. Sa m ap mande nou abòne chanèl la. Epi. Fò n bay non chanèl la. Ki non chanèl la? Destiny Production. Nou se ti pwoblèm. Wap ba nou love la. Se ti bagay nap di, moun ou wè k pi piti a, se li k pi gran. Nan gwoup sa ki Destiny Production la, moun ou wè k pi piti a, se li k pi gran. M gentan pi piti mwen menm. M gentan pi piti. M gentan pi piti mwen menm. Fè yon sèl, fè yon sèl. Atansyon, atansyon. Lòt pran sa. Ebyen nap ka gentan lage avan ale wi. Men fòm ta, map samdi map ranje telefòn mwen si Bondye vle. Pou nou ta pale. Nou ka fè sa yon fwa, yon sèl jou. Gon fim aksyon k pral moute nan zòn nan la. Sa nou wè? Gade yon plenn. Ay malè! Gen frè, gen frè ak sè k ap goumen devan timoun. Fò m al gentan al moutre nou. Fò m al gentan al moutre nou. On ti lajan. Tande yo, tande yo, tande yo. Oh, sè w la? Men yo, men yo, men yo. Y ap gou. Ade sa l poko janm ban m on goud non. E vre. Tèt chaje, tèt chaje. Destinate Production. Amitye cheri. N ap vini. Sa w wè Mister Elias? Yeah, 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 ou deja konnen sa. N ap vini. Oh, n ap frape. Sa w wè Master Dave? N ap pale. N ap vini. Nou nan wout nou ye. Yeah, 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 yeah. Amitye l ye cheri. Poze, poze, debranche. Yeah. Zapin forever. On bagay konsa l ye. Nèg Ench lan. On fwa. Wa Dodo. N ap vini. Depi w pale de Ench nèg yo pale de Fresh, depi w pale de Flo nèg yo pale de Cash. Sa l ye Zapin? Bay pèp la on ti bagay, bay pèp la on ti bagay, bay pèp la on ti bagay. Depi w pale de Ench nèg yo pale de Fresh, depi w pale de Flo nèg yo pale de Cash forè san m pa ekri nèg yo m ap repase pandan beat la ap woule sou li m ap byen pase level m ap depase game nan te chifonn depi lè m parèt nèg yo l tou repase piti a t ap bat kò l depi lè m ap parèt nan vant li ze kase on fwa l tou deplase. M pa pè ouvè kò m koz se mwen menm k ap kòmande. Dife k yo ret kanpe akoz se mwen k ap eklate. Ou ka wè m byen move, frechè m mete toujou klere. Medam yo byen kanpe, je yo twòp sou mwen yo fikse. Eh, Master Kaflo, on bagay konsa l ye. N ap vini, n ap vini, n ap vini. Pral gen bagay, pral gen bagay.